Gen lè gon lòt tou vin, gentan gen relasyon la. Pa bliye, pa genyen lanmou. Si pa gen lanmou anndan relasyon an, li gon vid. Men pa gon relasyon osi ki ka mache san lajan. Ou te wè telefòn nan t ap lage tout powèm sou ou. Li t ap pale tout lang ke l ap pale depi pa gen lajan anndan fwaye a, fwaye a ap pran bon bagay kanmenm. L ap pran bon bagay pastè Roudy. Li gen dwa pa montre l a 100 pou 100, pa paske l se kretyèn. Men depi fwaye a manke lajan, pa gen lajan, l pa wè sa kòb la fè, ap gon pwoblèm. Li gen dwa pa chwazi di sa, daprè edikasyon familyal li kote l te leve, oubyen pou respè l genyen pou ou. Men, w ap touche 600 000 pèso. Se ti, lan bon kreyòl la, se ti grapday ki rete a, ou vin ou lage nan men l. Li pa wè kote l fèt, se ti 40 mil, ti 50 mil ou lage nan men l. Non! Mwen menm k m ap pale a, m fè plis ke 800 mil pèso le mwa nan travay mwen. Se sou kont madanm mwen vini, e pa sou kont pa m. Non, se pa sou kont pa m. Se pa sou kont pa m, se sou kont li. Non, se pa sou kont pa m. Se sou kont li vini chak mwa. Se sou kont li m fè peye. E pa sou kont mwen, se sou kont pa li pa l kòb la vini chak mwa. Si m ap voye 50 mil gason pa manman m Ayiti, non, se pa mwen k ap fè transfè a, se li k ap fè l. M poko janm al fè yon transfè Ayiti pou mwen bay fanmi m. Se li k fè tout. Sa vle di, la m pa genyen okenn bagay m ap fè an kachèt, m poko janm ap voye yon kòb ba moun an kachèt. Si m ap fè yon transfè, li te mèt se yon zanmi, kèlkeswa moun m ap fè a, se li ki konnen l, se li ki fè l. M poko janm al devan yon biwo pou m al fè transfè nan men pèsonn. Non. Sa yo nou dwe evite yo. Si l di m, ok, 100 mil m ap voye sa, a! L ap deranje wi, lòt semèn èske l ap gen kòb machin pou nou peye pou nou ale? Pa pito voye 80 mil 70? Mwen dwe analize, mwen dwe reflechi, mwen dwe reflechi, m pa di pou m kouri aksepte non, mwen dwe reflechi avan, mwen dwe analize avan sa l di an, m ap dwe twouve verite anndan l. M ap wè si m voye 100 ale. Pa gon twò gwo rezèv non anndan an. E nou pa visye ankò. Èske se pastè Tata m pral rele pou m al mande prete kòb machin pou m al travay lòt lòt tandiske mwa sa m fenk touche a gentan pa gen kòb ankò? Non, mwen dwe reflechi sa. M poko janm al devan yon biwo transfè jan m di w lan pou m al fè yon transfè. Mwen genyen katran Chili, m poko janm fè sa. Si m fè, si gen 50 transfè k fèt pandan katran nan Chili, madanm mwen fè 50 an, m poko janm fè l. E touche m ap touche a m poko touche tout sou kont mwen, se sou kont li tout kòb la vini. M fè peye sou kont mwen. Paske, si w vle sove fwaye w, ou dwe obeyi. E pa paske li se yon lòd, mwen dwe touche sou kont li non. Non, se pa sa Bib lan di. Se pa paske se yon devwa. Bib la pa mande sa, se sou kont li mwen dwe touche. Men pou m sove fwaye m, mwen dwe gen bagay mwen dwe aplike. Paske gen fwaye ki kraze, kisa k kraze l? Se lajan k kraze l. Sa se klè. Se diskisyon lajan chak mwa. Gen fwaye chak mwa gen diskisyon pou lajan. Chak mwa gen diskisyon pou lajan. Depi tande 30 mwa rive, gen diskisyon pou lajan. Gen pale anpil pou lajan. Non, mwen menm, mwen evite sa. M se yon moun, m pa renmen lajan. M toujou di sa, m te di sa nan mesaj la. M pa renmen lajan. Se pa paske m pa sèvi lajan non. M pa kite lajan domine m. Amen. M pa kite l domine m. M ka gen kòb la nan men m la, m pa rekonèt moun tann w ap plenyen, 50 mil peso pa ka foure men nan pòch e pa ka deranje m pou m foure men nan pòch m pou m ba ou l. M sonje m te al travay Fundo Nuevo pou moun ki konnen l. Pandan ke gon moun ki te apèn depòte. Pandan l depòte, alepòk 2021, yo t ap depòte moun anba pou Texas. Kounye a la, l ap travay Fundo Nuevo, l pa gen kòb. Li anndan l ap plenyen. M foure men nan pòch mwen, m te avèk yon kantite kòb. M foure men nan pòch mwen, m ba l 20 mil peso. M di se paske m pral marye wi. M te alepòk yon milyon peso. M di se paske m pral marye. M ta pral marye an avril, se an mas. M di se paske m pral marye fò m pa ba w plis wi. Gon moun ki rele m deyò a, yon moun legliz ki pa mache isit lan. Li di ki bagay enbesil sa w fè la? Epi w pran gwo men 20 mil peso nan cheri ban yon moun. E men dam nan ki wè dam nan rele m nan, li te vin sou mwen m pa wè si dam nan lè m gade l m wè dam nan l ap mande. Aprè l rele m ban kòb la. M di non m pa pran l. Li foure l ann bagay, ann pòch mwen. Ann djakèt pa sou mwen. M pase yon move jounen, yon moun legliz. Ki bagay enbesil sa m fè la? Gwo, mo a? Sa k 20 000 pias yo? Dam nan foure 20 000 pias yo nan yon tabliye yo te ban mwen pou m travay. Moun ki travay nan pakin ap konprann sa m di an. Nan pak, nan bagay, dam nan pran l lage l. M santi m toumante m paske m voye l tounen. E moun nan fin depòte, kan tout bagay li te gen, li te vann li, li tounen isi, se a zewo li rekòmanse. Yes. Men byeneme, medam yo, gon pri pa touche nan pati pa nou an. M pral di nou yon bagay. Wè mari nou? Mari nou se primòdyal nou. Jan ke m te di l nan pastè, lè ke ou kwaze m nan lari, ou di sèvitè w fre wi, se madanm mwen ki an valè. Amen. Lè w wè m sal nan lari an, se madanm mwen k bese. Paske mwen gen yon fanm nan kay, poukisa m oblije ap mache sal? Poukisa m pran mayo chifonnen m pran lari an? Pandan m ap pran lari an, ou pa di cheri, ban m mayo, mayo sa pa sipoze pran lari avè l san e nwa. Ou sipoze di non cheri, mayo sa pa ka pran lari. Retire l li chifonnen. Bon lòt bagay, se pa tout. Gen nèg ki ap dakò soufri totalman, ki pap dakò fè bagay ki mal. Men gen nèg tou k ap tonbe. Gen nèg tou k ap tonbe. Bib lan di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je scelle ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Si m sere pawòl Bondye nan kè m, gen peche m pap fè, gen bagay m pap fè. Men gen moun tou, li ka fin tande pawòl la, l ap pase faw pou l voye devan pòt la, l ale. Medam, gen bagay se nou k dwe veye sou mari nou. Gen yon jèn fi deyò a, li gen dwa plis kaptire mari nou jiskaske li pran l nan men nou. Alelouya! Yes. Se nou ki koz. Jèn fi an gen nimewo mari w. A midi li rele l cheri. Oubyen pa di cheri non. Oh zanmi m sa k ap fèt lan. E lè zanmi an pa vin tonbe cheri. Zanmi m ou manje deja? Kòman w te pase nwit lan? Sa w regle cheri e zanmi m sa w sesi sa w sela. Tandiske ou menm ki madanm li, ou pa janm veye sou li. Ou pa janm veye sou li, gen de atansyon ke ou pa ba li. Jiskaske lòt la, li menm, li vin retni l. Li pran nan men w. Li sedwi l. Li pran l nan men w. Li pran nan. Paske gen nèg ki ap fè rezistans ki p ap tonbe. Men genyen tou ki ap oblije tonbe. Paske ou dwe gen sa nan tèt ou, gen fi an. Mari al travay li pap menm mande mari an eske mwen menm ti defo sa m genyen mwen menm m toujou prè pou m avili tèt mwen madanm mwen konn ekri m li di ou manje tout manje a m konn pa m konn li mesaj la m pa reponn sa li pa bon m ap reponn aprè wi li pa bon mwen menm se konsa m ye laverite a li te mèt blese m frè Reno ou dwe bay li se sa k fè w avanse. Amen. M konn reponn aprè. Kisa fò konnen m reponn aprè? Jan w wè m piti an, m travay kòm 4 gason pou m pran swen fanmi m. Pou m pa kite se yon lòt nèg madanm mwen pral wè ki prale, ki pral wè ka prale kòb devan l, ki pral bagay li. Se youn nan rezon m pa nèg ki rete dòmi sou kabann pastè pou m pran swen fanmi m. Lè w se yon pè de fanmi, ou dwe. Pa dòmi di sou kabann. Pou pran swen fanmi w. Depi w ap dòmi di, lòt nèg ap pran anba jip madanm ou. Eskize m pou ekspresyon an. Lòt nèg ap wè l. An rezon, pa gon fanm ki pa renmen lajan. Ou se yon parese, pa vre?